Salut Plezans, salut Ayiti. Jodi a m vle fè yon ti pale a jèn Plezans yo espesyalman. Gen yon bagay mwen wè k ap pase, yo edike nou nan sa, plenyen. Se ke nou fè tout tan nou n ap plenyen, n ap gade, n ap fè politik, li pa janm pote anyen. Jodi a, m ta renmen di nou konsa, ann eseye reflechi yon lòt fason, ann eseye aji yon lòt fason. M konprann n ap viv nan peyi a, se vre. Sa k ap pase yo konsène n, se vre. Men, lè n gade, laj ap moute sou nou, n ap mouri, nou nan nesesite. Men, nou wè yo pa, yo tankou yo pa vle wè nou, yo pa bezwen nou. Kòm se nou k bezwen tèt nou, ann fè yon bagay pou n wè kisa n ka fè pou n chanje lavi nou. Men solisyon m te ka pwopoze. Ann kòmanse pa lekòmansman. Pafwa, yo mete yon seri de bagay nan tèt nou. Se nan wo a pou n kòmanse, san n bliye lè y ap konstwi yon mach eskalye, se nan premye, premye, premye mach la yo kòmanse. Nou menm yo fè nou kwè ke se nan wo a pou n kòmanse, pou n rive, pou n rive m pa konnen, genlè nan syèl la. Nou pa janm vle kòmanse nan kòmansman. Ann eseye panse a avni nou. Ann eseye panse, pa sispann plenyen di gouvènman p ap fè anyen pou nou. Se vre li pa fè anyen pou nou. Se vre li manke yon seri de bagay. Men m ap di nou sa, gen yon pakèt opòtinite n genyen, nou ka fè. Ann kòmanse pa kòmansman. Nou chak, pa gade de lajan, ann gade de ide n genyen, ann gade de sa n gen nan men nou. Gade ozalantou w, kisa k nan men w, kisa w ka fè. Kòmanse avè l. M kwè konsa w ap ka jwenn yon pen pou ka manje, w ap ka jwenn yon bagay. Sispann gade de gouvènman, sispann gade de majistra, sispann gade de depite. Nou fè anpil bagay. Nou toujou ap tann yon depite, yon senatè, yon majistra, oke. Lè yo moute yo pa janm fè anyen pou nou. Ann eseye reflechi yon lòt fason, ann gade tèt nou kounye a. Ann gade kòman n ka kòmanse. Ban m di nou yon bagay. M ap viv nan yon peyi, yon moun ki gen yon moso tè, ki gen yon moso kay, li gade li gran anpil, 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 anpil. Men nou menm an Plezans, nou chak gen yon ti moso tè. Nou chak ka fè yon bagay. Tankou m ap gade desanm nan, m ap mande, m ap poze yon kesyon. Yo di m, chak moun k ap desann, ou wè yo gen yon gwo poul blanch nan men yo. Men, kote yo sòti? Sendomeng. Kiyès ki fè l? Dominiken. Kiyès k ap konsome l? Nou menm. Yo pa menm byen fè l menm. Kòmsi, nou chak, si lontan, tout moun te konn gon ti de twa grenn poul yo t ap bagay, sa pa t vle yo di yo, yo pa t moun nan bouk, yo pa t eklere. Tout moun. Mwen menm m te gen poul mwen. E poukisa n pa ka fè l? Poukisa, tanke w ap depanse yon seri de bagay, ou pa depanse pou fè kòb avè l? Pafwa, n ay lekòl, n ap goumen pou tit, men n ay lekòl, nou pa goumen pou n fè lajan. Oke, tit la bon, se vre, men èske w ka fè kòb avè l? Anpil moun ap aprann yon seri de bagay ki p ap itil yo anyen. Bon, m ap gade. M pa gen pwoblèm. Yon moun aprann, aprann, aprann. Aprann yon bagay k ap itil, yon bagay ou ka fè kòb avè l. Bon, m ap gade. Ann reflechi. Panse de avni w. Gade kisa k nan men w, kisa w ka fè avè l. Se pa moun ki pral fè anyen pou ou. Menm isi Etazini, yon moun, lè w rive, gouvènman pa ba w, tou senpleman yo mete opòtinite an, limyè, wout, dlo, tout yon seri de bagay. Gouvènman, se taks li pran nan men w. Men ou menm an Ayiti, ou gen dwa fè, gade konbyen Plezans, konbyen moun ki gen gwo magazen, konbyen taks yo peye? Konbyen taks yo peye? Zewo. Gade konbyen moun ki gen kay, konbyen kòb, konbyen moun ki peye enpo lokatif? M pa kwè genyen. Ann pwofite. Panse avni w. Eseye kòmanse pa kòmansman. Gade kisa ki ozalantou w. Pa di ou fè filo, fè sesi, sela, bon w p ap kòmanse nan kòmansman. Se tèt ou w ap bay manti. Gade almanak. Gade nan almanak la. Laj ou depase oubyen l prèske depase. Li prèske rive. Fon fason ak avni w. Fon fason. Pa ret tann. Gouvènman p ap janm fè anyen pou ou. W ap rete w ap.